Daprè youn nan deklarasyon nan yon rankont ki te fèt jodi a, il paraît que gen yon gran desizyon ki pran veritableman, paske e nan staff la, nan radyo an, nou te gen yon rankont jodi a, apre sa PDG a te gen pou l te patisipe nan reyinyon Migrantes ki t ap fèt, ki t ap fèt laba. E daprè deklarasyon, bagay yo genlè pa t byen pase, paske yo mande fòk yo depòte kantite ayisyen ki previ ki pa gen papye, sitou nan peyi a. E nòmalman, bagay yo terib, yo tris. E sa fè gen anpil moun ki te la deja nan tè a, yo pa t janm fè yon efò pou yo te gen papye. Ebyen kounye a bagay la enpe terib la, daprè sa ki sòti. N ap swiv de prè pou n kapab enfòme nou plis. E nou kapab al verifye link ke m ap mete ki sou paj lan, m ap mete link lan. Nou pral klike ladan li epi nou va wè kòman sa te ye.